E mwen gon jwa nan kè m. Poukisa? Se paske Bondye sa n ap sèvi a, pa gon patwon ki sanble avè l. Nan moun l ap envite vin sèvi l, nan moun l ap fè gras. E se sèl patwon ki kòmanse a yon moun apati de anyen. Tout lòt patwon yo, yo fè nou anpil egzijans, pa vre? Anpil egzijans, mande nou foto, mande nou sètifika de bòn vi, mande nou ekstrè dachiv. Men patwon sa, li kòmanse avè nou apati de anyen. E malgre sa, li pa gen chans a moun li pran ba. Anpil moun ke patwon sa pran ba, lè yo vin sanble yon bagay, yo vire talon. Kòman w ta eksplike patwon sa pou l pran Sayil, yon nonm k ap chache bèt nan raje, bourik papa l pèdi. Yo voye l chache bourik papa l, pandan l nan raje a, epi l sot nan raje a, epi l al wa. Kote bagay konsa konn fèt, mesye? Yon nonm k ap chache bourik pèdi, epi li tèlman mache dèyè bourik yo, li pa ka jwenn yo, epi, non, se pa ke l bouke, non, li gon enkyetid an se sans, li fè twòp tan nan raje a, sa papa l ap di de li? Anplis de bourik yo k pèdi a, men e li menm tou l fè twòp tan nan raje a. Li rezoli pou l antre lakay. Men l di, li pa ka antre lakay san l pa jwenn yon mo de yon pwofèt pou di l kot bourik yo ye. E pandan nèg yo nan raje a, yo fè yon, m ta di yon tèt a tèt, yon konsansis, yo di, bon, an nou jwenn yon òm de Dye pou di n kot bourik yo ye. E pandan nèg yo ap reflechi sou sa, Letènèl di Samyèl, demen si Dye ve a parè è, gon ti jenòm k ap vin kote w la, men se pou bourik pèdi l ap vini. Di l yo jwenn bourik yo. Di l gen pi gwo bagay k ap tann li. Ou wè Bondye sa a, m ap pale a moun rekèt priyè, moun ki gen bi priyè. Bondye pa sèvi a bi priyè, tande. Bondye sèvi avèk yon moun ki vin kote l epi l ap fè sa l ap fè pou ou a. Sa Bondye ap fè pou ou a, e pa priyè w k ap fè l fè l non. L ap fè l paske l te met sa nan pwogram li. Ou mèt te priye, ou mèt te mouye do pye Bondye a dlo je w. Sa l ap fè a, l ap fè l. E ou mèt vire kò w tankou vèmisèl nan soup, gen bagay li di l p ap fè l, l p ap fè l. M konn tande gen kèk moun ki kanpe pou pran lapawòl, yo di, m di Bondye mèsi pou sa l fè pou mwen, pou sa l ap kontinye fè pou mwen. Men gen yon dènye mo yo pa di, pou sa l p ap janm fè tou, fò di sa. Gen bagay Bondye p ap janm fè, tande. Met sa nan tèt ou, w a jwenn li nan rakèt, men Bondye p ap janm fè l. Ebyen aswè a n ap kontinye avèk seri de pwen nou jwenn nan Matye 24. Matye 24 la, li bay anpil pawòl. Nou gen yon lòt vèsè, yè swa nou te rete nan vèsè 28 la. N ap avanse avèk vèsè 29 la ki di, Aussitôt après, aussitôt après ces jours de détresse, le soleil s'obscurcira, la lune ne donnera plus sa lumière, les étoiles du ciel tomberont et la puissance des cieux seront ébranlées. Alors, le signe du Fils de l'homme paraîtra dans le ciel. Toutes les tribus de la terre se lamenteront. Elles verront le Fils de l'homme venant sur les nuées du ciel avec puissance et une grande gloire. Il enverra ses anges avec la trompette retentissante. Ils rassembleront ses élus des quatre coins, des quatre vents, d'une extrémité des cieux à l'autre. Nous bénissons le nom de Dieu. Nous bénissons le nom du souverain de l'univers. Nous bénissons celui qui fait retourner à la vie les ossements desséchés. Nous bénissons celui qui fait mourir et qui fait vivre. Nous bénissons celui qui appauvrit et qui enrichit. Seigneur, nou gen konsyans ke lèv nou pa ase pur pou nou ta prezante yon pawòl si pwòp, men nou panse le peu qu'il soit, ou aksepte nou, paske ou se Bondye. Fè gras a foul imans sa a ki eparpiye aux quatre coins, dans les fenêtres, au devant, en haut et dans l'enceinte de l'église Béthanie de Paix. Ke gras ou kapab touche pastè a nan sante li. Ke mizèrikòd ou kapab ankouraje lèzòm vayan pou se sèvis. Ke benediksyon ka kouvri katye ke legliz sa pran nesans, oubyen ke legliz sa fonksyone. Paske legliz toujou rete e demere le consulat de Dieu. Tout kote legliz ye, gen pwoteksyon otou legliz la. Se pa pou moun konvèti sèlman li gen pwoteksyon. Li gen pwoteksyon pou les gens qui habitent autour de l'église. E la kote legliz la ye a, lè benediksyon ap vini, yo oblije eparpiye kòm yon parapli e sou tout etandi de vwazinaj la. Ke tout moun ki abite anndan legliz la, abite bò legliz la, abite odevan legliz la, abite nan perimèt de fonksyònman legliz la, jous kote vwa mikwo a ka rive, ke yo an posesyon d'une bénédiction particulière. Se lapriyè ke n ta adrese dans le nom de Jésus. Byeneme, Bondye, li pridan a lòm. Li konn lòm nan. Ou sonje, dans les premiers jours de la création, Kreyatè a te ba lòm nan libète pou l chwazi sa l vle. Men lè l gade l wè lòm nan pa ka jere libète sa a, li vin avèk yon dezyèm kontra, se nouvo kontra. E nan nouvo kontra sa a, li pa gen menm pwendvi avèk premye kontra. Nan premye kontra, li te di lòm, tu pourras manger de tous les arbres du jardin. Men nan dezyèm kontra, li di, si quelqu'un veut me suivre, qu'il renonce à lui-même, qu'il se charge de sa croix. E gen anpil priyè n ap fè, yo nil, tande. Anpil priyè n ap vin rakonte Bondye, nou te gen pwoblèm. Men Bondye pa t ba nou lapriyè pou chak fwa n gen pwoblèm vin kote l, non. Non. Nous servons un Dieu responsable. E nou chante l tou, kantik la di Sovè a di li responsab. Priyè n ap vin di Bondye li lè pou nou marye, se sa. Sa yo pa ekri nan fòmilè a non. Bondye pa rele n pou n vin negosye avè l non. Dieu nous appelle à le suivre. Se le fèt ke n pa gen de bon kondiktè ki fè y ap mande nou lè n al nan priyè, di Bondye sa nou bezwen. Lè w bezwen yon bagay nan men Bondye, fò w dekri l. Nou pa gen kondiktè vre. Nou gen moun k ap epuize yon pèp, k ap gaspiye yon pèp, k ap jwe a destine pèp la. Petèt pèp la inyoran, li pa konn anyen, yo pwofite inyorans li pou fè l fè, yo fè pèp la fè priyè kat fasad, biwo bò isi. Enben nou toujou masonlòj. Ap fè yon pèp vire kat fasad, vire bò isi, vire bò isi. Enben, trase pantagram nan tou. Sèvi avèk e kè e konpa tou. Bondye ki mande pou n adore l an espri, an verite, n ap vin fè l vire kat fasad. Kote n jwenn bagay sa a? Kòm gen anpil nan nou ki nan levanjil la, nou toujou bòkò toujou. Nou poko remèt dyab la. Li lè pou n ta sanble tout koko djaka dyab la, epi remèt li yo. Paske Dieu nous appelle à l'adorer en esprit, en vérité. Jésus te di la femme samaritaine, Dieu est esprit, il faut que ceux qui l'adorent, l'adorent en esprit et en vérité. Kote nou jwenn metodoloji ap vin fè pèp la vire kat fasad, vire bò isi, vire, sa n ap fè la? A levanjil la, kot monitè yo? Kote prefè disiplin yo? Kote sirentandan de lekòl di dimanch yo? Kote yo? Avèk enstriksyon yon pèp konsa pou n ap fè l fè grimas. Kot kondiktè yo? Jodi a nou gen de sirentandan de lekòl di dimanch, men se sèl de sirentandan ki la pou sonnen klòch. Men yo pa la pou verifye nati dansèyman. Yon sirentandan de lekòl di dimanch, se yon monitè anbilan. Chak dimanch li dwe chita nan yon klas, wi. Pou l te wè ki fòm dansèyman monitè sa ap bay klas la. Men gen monitè ki pa konn anyen. Se sèlman l kache dan kò l, l ap radote chak dimanch. Men l pa konn anyen. Li pa gen fòmasyon, li pa konn anyen. Tout jounen li nan jwèt. Tout jounen li nan yon radyo ap pran jounal, monte desann. Li pa gon tak konsekrasyon. Li konnen l monitè chak samdi, lè l pral nan kou. Men, moun k ap sèvi Bondye a, li dwe gen yon vi konsakre. Se pa yon moman konsakre, se pa yon sikonstans konsakre, non, men yn vi konsakre. Sa fè l pa konn anyen tou, lè elèv yo poze l de kesyon solid, li move, l fache, l anvi goumen. Pa gen anpil ki rete pou monitè a touse ponyèt li, paske lè l wè elèv la soti pou kwoke chòt li, li pa gen anyen pou l di, li sèch. Gen lè, li make elèv la depi nan legliz la jous nan lari, jous lakay li. Si l te kapab, li t al pale manman l pou li. Paske li pa gen bèt, li pa gen anyen, li sèch. Ou wè Bondye sa w wè n ap pale de li a, Se yon Bondye delika. Pou yon moun o sèvis de Dye, se pou l konsakre, wi. Hey! E lè m di konsekrasyon, m pa di liv sèlman non, ou ka gade nan liv, gade yon bagay sou lèzye, men konsekrasyon sa vle di ou gen men Bondye depoze. Paske Bondye sa l toujou vle depoze men dwat li. Poze de men dwat li. Ou sonje l te depoze men dwat li sou Jan? Ou sonje lè Jan te nan zile Patmòs, Anperè Domisyen an lan 95 jete Jan nan zile Patmòs pou te fin ak Jan. Men erezman, Jean était un homme consacré. Pandan yo voye Jan jete nan zile a, Jan wè l pa gen okenn kominyon apostolik, paske tout nèg yo separe, li nan yon zile, l antoure ak dlo. Men piske se yon nèg de priyè, li wè se lapriyè sèlman k ka ede l la nan zile a. Epi l ret nan lapriyè. W ap jwenn sa m ap di w la la nan Apocalypse chapitre premye apati vèsè 9. Li di, Moi, Jean, votre frère, qui est part avec vous à la tribulation et au royaume et à la persévérance en Jésus. J'étais dans l'île appelée Patmos à cause de la parole de Dieu et du témoignage de Jésus-Christ. Je fus rendu en esprit, je fus ravi en esprit. Sa di nèg k ap lapriyè a, li gen pou l transpòte. Nèg k ap lapriyè a, li gen pou Bondye adisyone. Paske lè w se sèvitè de Dye, ou nan yon konba, ou nan yon batay, Bondye konn kilè w febli. Ou pa bezwen voye mande priyè non, ede w priye non. Bondye konn dire konba a, li konn avèk ki tip de zam ènmi an sèvi, e li konn kilè pou l vin ranfòse w. Ou pa bezwen mande, fè demann priyè non, Bondye konnen. Ou se yon moun Bondye ap swiv pazapa, frè m. Bon, gen de bagay Bondye ap swiv de ou pa ta janm konn sa. Bondye konn konbyen ènmi ou gen. Ou pa ka di konbyen ènmi ou gen. Paske pou w ta idantifye oubyen pou w ta totalize konbyen ènmi ou gen, fò w ta konn nati ènmi yo. Paske gen moun ap ri avè w, se yon ènmi li ye tou. Yo rele ènmi sa ènmi degize. Gen 3 tip d'ènmi. Gon ènmi tout moun wè se ènmi paske l te joure w, l te vekse w devan tout moun, l avili w, e l fin avè w. Sa se yon ènmi vizib, tout moun wè l. Gon ènmi makiye. Ou pa ka sansib avè l, epoutan e pa vre. Bon, nan yon sitiyasyon, se li k premye kriye. E se pa vre. E Bondye sèlman k konnen. Se sa fè nou menm nou di, nan mache avèk Dye a, li gen anpil prekosyon pou n pran. Ki prekosyon pou n pran? Nou wè Bondye, li fè trè atansyon a moun k ap sèvi l yo. Gen bagay li pa ba ou paske l konnen ou pa ka jere l, li pa ba ou l. Tèt ou ap vire. E sa m sot di w talè a la, se yon bagay ki choke Bondye wi. Le comportement de Saül. Yon nonm k ap chache bourik pèdi nan 1 Samuel 9. 1 Samuel 9, l ap chache bourik papa l ki pèdi, yo rele papa l Kis. Pandan l nan raje a, li pa ka jwenn bourik yo, li di, pito n al lakay vwayan an, l a pale nou sa bourik yo devni, paske nou ret twòp nan raje a. E pandan l pral ka vwayan, Letènèl di vwayan an, Samuel, demen a parèy è, gon ti jenòm k ap vin kote w, l ap vin pou bourik pèdi. Di l yo jwenn bourik yo, di l gen pi gwo bagay k ap tann li. Lè Sayil parèt, li kwaze a Samuel à la porte d'entrée de la maison du prophète. Li mande pwofèt la pou li. Li pa konn pwofèt la. Li di, mais le voyant est ici. Samuel di, c'est moi qui suis le voyant. Li di l, w ap chache bourik papa w ki pèdi, yo jwenn bourik yo. Gen pi gwo bagay k ap tann ou, se ou menm ke le Créateur désigné comme le premier roi d'Israël. Bon, Bondye ap ba w sa w pa t panse, tande, sèvitè. Gen de bagay, gen de bagay Bondye gen nan pwogram ni, li p ap ka antre nan sfè de priyè w. Sfè de priyè w twò materyèl, twò fizik, twò natirèl, twò charnèl. Perimèt de priyè w oubyen sikwi de priyè w, li pa ka sène la grandeur de Dieu. La grandeur de Dieu au-delà de périmètre. Ou wè linèt sa? Linèt sa ke m genyen pou m preche levanjil la. Ki jan m fè genyen? M pa genyen paske m t al kay yon doktè non. M gen linèt sa paske m t ap preche nan Nouvèl Jerizalèm. E pandan m sou chè a, nou pa t gen yon limyè ki sanse fikse sou chè a, gen yon lonbraj ki frape chè a. Epi lè m wè m pa ka wè lèt yo byen, epi m vin nan de men m vin ak yon flach. Epi m flache Bib la. Gon teknisyèn legliz la li rele pastè, di pastè, apa sèvitè a flache Bib la, li genlè gon feblès nan zye. M pa vin ka doktè non, m vin preche levanjil. Epi otravè preche levanjil la, gon ka doktè ladan li. Fè gen bagay Bondye ap fè l, tande. Gen bagay Bondye ap fè san w pa t mande, tande. Ou menm ki maton nan priyè. Pandan yo mennen m nan konvansyon batis, wi, yo pase zye m nan kat aparèy. Epi yo di, non, ou pa gen anyen nan zye. Se feblès zye a. Paske depi w rive nan karantèn, vi a bese. Se pa menm bagay. Ou pa wè menm jan. Depi w nan 40 an, w ap pran 38, 39, 40, epi vi a. Se pa vi a sèlman ki bese, tout sistèm fizik la, se pa menm vigè. Wi, ou pa kapab. Lòm nan menm ap bese, n ap bese. Frè m, n ap bese, tande. Menm si w pa vle dakò li, men n ap bese. Mwen menm, m te vin jwenn Lesenyè a 17 ans d'âge. M te gen de beaux cheveux noirs. Mais en marchant avec Dieu, il a blanchi mes cheveux. E l ban m siy ke laba ap rele m. Sa m fè? M pa ka fè jimnastik. Epi m mete m, se pou m bay fas mwen kote m prale a. Èske w konprann byen, frè m? Pa goumen a lavi a. Pa koute moun poutèt li gen ti kòb, li gen bagay li, li vle rete li menm. Si l vle rete, li mèt rete. Men ou menm, ou pa t gen lòt misyon, nou te vini, nou fè yon ti rete tou piti, tou depan de jan rete a fèt la. Paske gen moun ki rete a, men se nan maladi, nan soufrans, nan piki, medikaman, analiz, radyografi. Gen moun tout vi l nèt, li pataje l avèk lopital. Li pa janm jwi de bòn sante. Nou konn mete 5 moun kanpe la ki gen menm laj, men pa menm vizaj. Paske travèse yo pa menm. Gen moun ki fè plis tan lopital ke lakay li. Sa fè gen de lè nou konn dan la nwi n ap lapriyè pou tout kote ki gen lopital. Gen de moun tout abiy man n se yon pijama. Ou menm w ap pede lapriyè pou ou menm, se sèl ou menm ki gen pwoblèm, ou se yon machann pwoblèm. Gen de priyè fondamantal ou ta ka fè wi. Imajine w yon moun tout vi l nèt lopital. Li ta renmen vin nan konsè familyal la pou l wè pitit li, pou l wè mari l, pou l wè kay li. Se yon pijama k sou li. Sa w ap di w menm? Ki priyè w menm pitit? Ou priye pou tèt ou twòp. Aswè a m ap mande w pou divèsifye oubyen elaji espas priyè w. Sispann priye pou tèt ou. Priye pou moun ou konnen k an detrès. Priye pou moun ou konnen ke lavi a gen yon gou amè. Se pa ou menm sèlman k sou latè. M te a Pari, epi pandan m chita nan presbitè a a Pari, epi lespri m ap vagabonde, m ap pwomne, epi lespri m al tonbe sou yon sèvant m te konnen New Jersey ki rele Sè Josette Lapè. Epi m santi m gon tenasite, m santi m gon anvi pou m priye pou li. M di avan m priye pou li, kite m rele l. Epi m rele l nan telefòn. M ann Ewòp, byen m li ann Amerik. Pa gen yon gran distans, pa vre? Epi lè m rele l la, lè l reponn mwen, l reponn mwen avèk dlo nan je. M di, sa w genyen, Jo? Li di, sèvitè, m pa kapab ankò, m soufri twòp. M di, èske w kwè nan la puissance de la prière? Li di m wi. Lè m ap lapriyè pou li a, li gen yon timè nan sèvo l. E timè sa l gen nan sèvo l la ap bese vizyon l. Li pa, li ti kras ti kras pa wè. E li gen yon lòt pwoblèm ankò, anba kòt li, gen yon pye l k ap avanse pou antre anba kòt li pou l domaje. E se nan lè sa m ap lapriyè. Di zanmi k kote w la, w priye twòp pou ou. Li lè pou priye pou lòt moun. Se pa ou sèlman ki sou latè. Sonje moun pou Bondye ka sonje w, pitit. Woule wòch pou moun, pou Bondye ka deplase montay la pou ou. Janbe moun yon kanal dlo pou Bondye ka janbe oseyan an. Gade m antre nan priyè pou sèvant la. M antre nan priyè pou li. M tèlman nan priyè pou sèvant lan, kat la fini m pa tande bri l ankò. Ou konnen priyè a sot an Ewòp, li plonje an Amerik, l al fè efè. Moun k ap lapriyè pa gen distans pou li. E yon lè pandan m te Monreyal, epi pandan m anndan legliz Alyans Misyonè nan kwen Lejand sou boulva Sen Michèl, epi pandan m anndan legliz la, epi m antrevwa yon moun ki ta sanble sè a. E m di, byeneme, m apèsevwa yon sèvant la ki ta sanble sè Josette Lapè de New Jersey. Si se li, m ta renmen l vin jwenn mwen sou chè a. Si se ta li menm. Epi tan sè a leve krap. Epi l mache, l vin jwenn mwen sou chè a. Sè a refè, wi. Sè a refè, wi. Yon priyè k fèt an Ewòp. M te nan legliz Sant Evanjelik a Pari, epi sè a New Jersey. Kote w ye la, legliz la la? Ou ka priye pou moun ki Bwouklin. Paske priyè a gon vitès. Kòman yo rele vitès lapriyè a? Yo rele l vitès vertigineuse. Sa vle di pap! Pandan w santi sou kè w pou w priye pou moun nan, priye pou li. L an difikilte. Te gon dam k ap koud a la machin, a la men. Se pa pedal non, a la men. E pandan l ap koud la, epi l tande yon vwa frape nan zòrèy li. Li priye pou sè Yanick Carrier. Kenbe kontak ak Bondye non pitit. Lè yon moun ap vin rakonte yon bagay sou do moun, fè l ale non. Li vin pou l deranje w. Paske ou gen anpil bagay ou ta ka fè. Ou gen anpil bon bagay ou ta ka regle. Anplis de moun k ap vin chire do moun avè w. Fè l ale. Mande Bondye pou l pase yon bale nan tout zanmi w genyen yo. Gen de zanmi w genyen, se rale l ap rale w desann. Li pa gen yon kras Bondye sou li. Gen de zanmi lè w rankontre avè l, li mine w, li vin tounen yon sansi. Gade, li souse tout san w. Men sa l ap di a, li pa gen lavi ladan. Tande, nou lapriyè pou sèvant la, nou touche l, gade. M pa konn sa m ta di w aswè a non. Paske li lè pou nou rasanble nou la wi. Li lè pou nou konstitye nou la pou nou fè yon blòk wi la. Li lè pou dèzòm de priyè, dè fanm de priyè la, mete yo ansanm wi la. Paske pa gen lavi la non. M pa konn si nou wè sa, pa gen lavi non. Pa gen lavi la non. Moun legliz yo, moun k ap chante koral, k ap chante de bo kantik la, pa gen lavi la. Gen moun k ap deseche sou pye wi. Sa w ap regle, sa w ap regle. Sa w vin regle nan levanjil la, vin abiye, met bèl ti rad, bèl bagay epi fè tripotay sou moun. Bagay gen pou nou regle la, nou gen bagay pou nou regle nan koud a koud fratènèl. Paske ou santi vyann nan vle gate, pa gen sèl. Pa gen sèl non. Paske sa n ap gade la, n ap gade legliz ap fè jèn tout jounen, monte desann, men jèn yo pa gen okenn gou non. Se trafik de jèn, men pa jèn konstan, jèn ou ta konnen ki ta ka rasanble, rasanbleman dè jans, mete kè yo ansanm, mete kò ansanm, mete nanm yo ansanm, pa gen sa. Pandan y ap fè jèn nan, y ap fè jès sou moun, y ap fè moun malonèt sou chè. Pa gen lavi, pa gen lavi. Mwen menm ou wè k ap mache la, k ap mache preche a la, se kòm se yon misyon m gen, m ta chita lakay mwen wi. Pa gen lavi vre non. Se yon bwi k ap fèt la, pa gen anyen vre non. On mouvman, on aktivite, on monte desann, on tradisyon, on tradisyon k la, men pa gen anyen non. Il y a des gens qui ont trafiqué l'évangile, men k p ap regle anyen non. P ap regle anyen. Vin legliz, revèy anyèl, chak ane se konsa, men pa gen anyen non, pa gen anyen. Paske revèy yo ta sipoze sansibilize nou, fratènize nou, repare sistèm dentalasyon nou. Paske gen anpil nan nou la k ap viv nan blakawout. Gen moun w wè chita legliz la la, li pa ka dòmi nan yon kay pou kont li, li pè kon zourit pandan w wè l la. Pandan w wè l ap pede chante, vole, vole nan asanble a, si yon papiyon antre anndan kay la, aswè menm dòmi li p ap dòmi. E tandi ke Bondye ba nou reyalite dan la reyalite. Si nou fòtifye levanjil sa a la, nan katye kote w ye a, ou se yon lanp. Nan katye kote w ye a, ou se yon fa. Men malerezman, nou trafike levanjil la, e tandi ke li lè pou nou pase men nan zye nou. Lekti sa w wè m ap pede fè la yo, ki anonse le retour de Jésus-Christ, ki anonse la tè va byento bay yon rapò de zèv li. E m santi dyab la pare yon kou pou nou. Ou konn ki kou l pare pou nou, ou pa ta janm imajine sa. Li prepare yon kou pou l anbeli latè. Epi pou l sedwi menm lèzeli, s'il était possible. E dyab la pare yon kou. E l gen predikatè l menm k ap preche sa menm, li pare yon kou pou chanje latè. Latè pral bèl, bagay yo pral ranje, epi menm nèg k avè nou sou chè, ou konnen, yo renmen bèl bagay, yo renmen ti kòb, yo renmen tout afè yo. Epi dyab la, dyab la, ou konprann? E li kòmanse ap redui kan Kris la pa dèzòm ki te konstitiye, epi menm nèg sa yo, kounye a, yo vin ap regle bagay materyèl. Nèg ki te ap travay an espri, an verite, epi ki sanse pran bagay latè pou yo, e dèzòm ki te ansanm avèk nou pote Bib, kounye a ki gen Bib, ki gen revòlvè tou, yo melanje yo, alò ke de zam diferan. Gen nèg ki te avè w la kounye a, epi ki vin majistra, ki vin senatè, ki vin depite, epi ki pa vin gen Bib la menm jan w te gen nan kò, li gen yon revòlvè tou, li kore Bib la. Ou konprann, yon bèl bagay wi. E li vin pa gen menm imilite ke w te konnen ankò, kon paske li kounye a l chèf. Li mèt kontinye chèf li, mwen m ap ret frè. Epi nous attendons le Sauveur glorieux. En dépit de tout òf ke latè ta fè nou, n ap rete frè. Fraternel, fraternité, epi n ap fratènize nou. Pou nou tann le retour de Christ, n ap sere les rangs. Li t ap rakonte une histoire de cantique 262 ki di serrons nos rangs autour de notre Maître, soyons unis, la victoire est à nous. Yo di nou se yon pastè ki te nan legliz. Epi nan konvansyon an, epi yo pibliye ke y ap transfere pastè a. E legliz la santi se yon tristès pou yo, paske pastè a te pou yo yon papa. E yon chagren k plane sou legliz la. Paske si pastè sa transfere, sa l ap devni? Se yon papa. E chagren an tèlman plane sou legliz la, epi gon frè se yon konpozitè li ye, epi l konpoze yon kantik de sitiyasyon menm. Serrons nos rangs autour de notre Maître, soyons unis, la victoire est à nous. Sa vle di, serrons nos rangs sa a, yo vle fè yon koud a koud pou yo konteste transfè a, paske yo pa ta renmen papa sa ale. Paske lè l avè yo, yo viv vre. Yo gen ne fratènèl la, sa vle di y ap viv ansanm. Se pa t yon kòmandan an chèf ki la pou pase lòd, men ki fratènize. Se pa yonn ki yon envizib, yon ti moman ou wè l sou aprè sa l disparèt, ou pa wè kote l fè. Men se yonn ke nou viv ansanm. Wi, legliz la te tris, wi. Gon kote, gon stròf menm, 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 menm. Amour, amour, insondable mystère qui nous unit et tous ensemble à dire, amour, amour, si doux sur cette terre. Amour, oh, que sera ce ciel? Frère, Amen. Son nom est amour. Amour. Aimons-nous toujours. C'est pas qu'il entra dans. C'est qu'il lave nos, nous embrasant d'une céleste. Nous retient attachés. Frère, Amen. Son nom est amour. Dyab la eseye depatcha nou, brize inite nou an, brize inyon nou an, e brize fizyon, deranje fizyon an, on melanj. Les hommes de toute race, de toute tribu, de tout peuple, de toute langue formaient la grande famille. E dyab la met nan mitan nou schisme. Lè w di schisme, ou di la division, séparation, dechire nou tankou yon moso twal. N ap mache bay priyè epi n ap pase sou kay frè nou pa ka antre, paske la pa reprezantab. E sepandan, nan semèn nan, Bondye ap revele m. Ou konn sa Bondye ap revele m nan semèn nan? L ap revele m latè sibdivize an disiplin, men nanpèch ke nou gen yon sèl vizyon, se yon sèl kote nou prale, wi. M pa konn ki bò w fè pou w rive, Paske gen de santye detounen, ou fè isi, li menm li fè isi, ou fè sa, men kanmenm gon kafou de rankont, on kafou ki rele à la croisée des chemins. Lè m ap pase nan yon mache antanke jounalis, m ap gade machann yo, m ap gade machandiz yo, m ap gade diferan machann, chak moun gon bagay l ap vann, men dan lansanm yo tout se machann. M pa konn nan ki disiplin ou machann nan. Machann tomat, echalòt, machann sik, men machann. Dan linivè machann, n ap dekouvri ke chak machann gon bagay l ap rele, men dan lansanm, machann, machann mache machandiz. M konn rive kèk kote, m konn rive kèk kote, m ap gade yon machann. M te kanpe granm maten, m leve granm maten 6 è di maten epi m kanpe devan lakay la, m kanpe devan baryè m. E m ap gade machann, machann k ap pase, sa k ap pase ak kivèt, sa k ap pase, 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 pase. E m ap gade yon malerèz k ap pase yon kivèt lou sou tèt li. M ap gade li, epi m rele l. M rele l. M di l, vann mwen, vann mwen. M achte tout kivèt la nan men l. M gen yon dam, m gen yon dam ki lakay la tou, m rele l vin pran bagay yo. Epi l di m, sèvitè, ou ta achte bagay an gwo. M di, ou byen fèt, tande. Ou se wòch nan dlo, ou pa konn doulè wòch nan solèy. Yon malerèz a yon vye kivèt nan tèt li k ap mache pou jounen, pa konn konbyen moun k ap rele l vin achte. Bondye soulaje l. Gade sa w di. Ou malonèt anpil, tande. Antouka, mèsi bokou. Yon vye malerèz. Li ka fè semèn nan ak kivèt la, l ap mache, pa gon moun ki di l vin achte. Ou menm ou se yon byennere. Kite malere, pa nwi malerèz la, pa nwi li. Ba l yon soulajman. Fò l gon jou nan vi l pou l rakonte, pou l chita, pou l kalkile. Jou m t achte tout bagay yo nan men n nan, li p ap janm bliye jou sa non. M achte tout kivèt la nan men n nèt, tout objè l ap vann. L ap vann karnasyon, l ap vann espageti, l ap vann sesi. M achte tout separeman e m mande l pou l regle byen, pou l pa gen okenn dout. Epi m peye l. E li gen yon rès monnen pou l ban mwen, m di l ou mèt ale avè l, ou pa bezwen ban m monnen. M pa bezwen monnen, ou mèt ale. Malerèz. Ou menm Bondye soulaje, konbyen moun ou soulaje? Ou menm Bondye fè w respire byen, konbyen moun ou fè respire? Ou priye twòp. Ou nan trafik priyè. Ou priye twòp tande. Se pa priyè Bondye bezwen nan men w. Bondye bezwen yon soulajman pou soulaje moun bò kote w pou fè l viv kòm moun. Ou priye twòp. Gen de priyè ou fè pou moun, se chare w ap chare l wi. An nou fè levanjil la nan sans levanjil la non. Pa nan sans nou vle fè l la non, men an nou fè levanjil la nan sans levanjil la menm. Paske il y a les exigences de l'évangile. Gon jan levanjil la mande pou fè l. Se pa jan w vle a. Li mande pou soulaje moun. M te Monreyal, m te di yon pawòl sou chè. Gon pastè k fache pou sa. Pou sa l fache a, lè m te di, pandan m preche levanjil, fin fè lekti don tèks, ou poko gen pèmisyon pou preche non. Ou fè lekti don tèks, ou son lengwistik, ou pale byen, ou pale pwòp, ou poko jwenn pèmisyon pou preche. Ou pral jwenn pèmisyon pou preche a moun ki fonksyone avè w. Gen nèg ki fin fè lekti a la a, li poko gen pèmisyon pou l preche, se gadyen ki ouvri baryè pou li ki pral ba l pèmisyon si l ka preche. Ou fè yon bèl lekti, se vre. Tout nèg santi vrèman lang ou lejè nan lekti a. Men lese pase, pèmisyon, siyati pou al preche, se nèg k abitye ouvè baryè pou machin ou soti, se li ki pral vin parèt la, pral di, èske misye ka preche? N ap mande l, èske kanmarad sa k sot fè lekti a, li gen konesans, se vre, l etidye, l konn tout sans mo a, li konn sans li an grèk, konn sans li an ebre, m dakò. Sa se entelektyèl, sa se filozofi. Men nèg ki ouvri baryè pou li, lè l ap sot a machin nan, se teni n, se konpòteman n, se kote l dòmi. Men ki pral ba kanmarad la dwa pou l preche. Ou yon lòt levanjil. Gen de vye gadyen k ap ouvri baryè pou yon grantòm sal pase peny ti dan. Yon vye boyo nan pye l. Santi raje. Mesye, an nou fè yon lòt levanjil. Ou wè malgre n ap priye, nou pa ka regle anyen. Nou pale fransè, nou konn tout non Bondye. Jewova Chama, Jewova Jire. Ou nou mèt ba Bondye tout non nou vle. Men anyen plis anyen egal anyen. Ba Bondye tout non nou vle, an grèk, an ebre. Ba Bondye tout non nou vle. Nou mèt dekline non Bondye menm jan nou vle a. Men lese pase, pèmisyon. Gade yon bagay Jezi di. Jezi rive nan yon degre, afè l tèlman pa bon, li vle peye enpo, men li pa kapab. Li di Pyè, vin al nan lanmè a, w ap jwenn yon gwo pwason. Ouvri bouch ou, w ap jwenn yon pyès monè. Ou wè pyès monè sa w ap jwenn anndan bouch pwason an? Peye pou ou. Peye pou mwen. Men gade yon levanjil, mesye. Bon, se mèt li ye, li ta fè Pyè peye pou li sèlman, a bon mèt li ye? Non, monchè. Li gen yon lòt filozofi. Peye pou ou, peye pou mwen. E nou remake anpil bagay nan lavi de Jezi, lamizè, afè pa bon. Jezi rive yon degre la, aprè li pral boukle ministè l. Li lè pou Jezi klase dans les rangs des Césars, des Félix. Jezi pa kapab non. Pa yon mwayen ekonomik wi. Se lè son predikatè ap preche poutèt li pa gon bisiklèt li santi l enferyè. Men mèt levanjil la pa t gen anyen. Ou sonje mèt levanjil la te rankontre nan Lik 9. E l fè 3 gwo deklarasyon nan Lik 9. Li rankontre avèk yon skrib ki di, Mèt, je te suivrai partout. Jezi di skrib la, Les oiseaux du ciel ont des nids, les renards ont des tanières, mais le Fils de l'homme n'a pas où reposer sa tête. Jezi pa gen kay, li pa gen zòrye, li pa gen anyen. Mèt levanjil la, wi, mèt levanjil la. Jodi a gen dèzòm levanjil la pi bon pou yo pase menm Kris. Mèt levanjil la. Li pa t gen kote pou repoze tèt li. Jezi rive lè pou l al glorifye. L ap bezwen mwayen de lokomosyon, pa vre? Paske pou l ap pase, pou y ap aklame l, pou y ap di Ozana, béni soit celui qui vient au nom du Seigneur. Il faudrait que Jésus ta genyen yon mwayen de lokomosyon si peu. Jezi pa kapab non. Li pa gen mwayen non. Li rele mesye disip yo. Li di, mesye, lè a rive pou ke le Fils de l'homme soit glorifié. Men al anba a, n ap jwenn yon bourik. Men detache l. Pote l prete m. Si pandan n ap detache l la, mèt li ta mande l, di Lesenyè bezwen l. Mesye, pran nòt levanjil la non, mesye. Nou menm ki pa satisfè, nou menm ki enkonstan, nou menm ki santi n enferyè, poutèt nou pa posede sesi, nou pa posede sela. Mèt levanjil la pa t gen anyen non. Jezi ap antre a Jerizalèm, se yon bourik prete wi, mesye dam. Nèg milyonè, nèg pil lajan yo, nèg k ap sanble kòb pou yo rich, pou yo ran milyonè. Epi moun ap mouri anba yo, mouri grangou. Gen de vye sè k konn mouri nan mitan nou la. Se pa maladi a sèlman k tiye l non, men lamizè k tiye l tou. Gen de lè nou konn ap chante yon antèman la, epi pandan n ap chante antèman an, se lè sa tout gwoup anvi chante, vin defile devan les dépouilles mortelles de la défunte, vin chante. E pandan y ap chante, y ap chante, mwen menm antanke jounalis, yo konn ap chante chan entrige m. Ou konn kòman l entrige m? Li mande pou m ta fè yon entèvyou avèk moun ki sot chante yo. Yo chante yon sipèb chan pou sèvant lan, se vre, pou salye depa li. Men m ta vle fè yon mikwo ouvè a moun sot chante yo. Pandan yo sot chante yon sipèb kantik. La tâche est immense, la tâche est immense, et du le terrain, et du le terrain. Mais bonne espérance, nul travail n'est vain. De Dieu la puissance fait germer le grain. Bon courage, ami. Nous irons cueillir les. Ami. Chan an bèl. Men jounalis la pa wè chan menm jan moun yo sot chante l la non. E jounalis la vle kesyone moun yo k sot chante a. Pandan yo fin chante yon kwatiyò oubyen yon gwoup, sa l te ye a, otou de sèkèy la, otou de bwat la. Epi jounalis la di, nou poko mèt al chita, nou poko al chita. Nou chante yon sipèb kantik pou sèvant lan, se vrè. Lè l te malad, konbyen fwa w t al wè l? Lè preskripsyon an te fè 22 jou anba zorye l, kiyès ki te pran preskripsyon an pou al egzekite l pou li? N ap chante bon kantik sa a pou antèman n nan. Kiyès ki t al ba l yon jounen pou al lave vye rad li e mete l benyen n foubi do l? Chan an bèl anpil. Men nou pa diy pou nou chante chan an. Kiyès ki t al wè l? Kiyès ki t al wè l? Nou gen nouvèl lanmò a, nou fikse dat ki jou l ap antere, men lè l te malad, konbyen fwa nou t al wè l? Nou pa ka fè levanjil, tande. An nou chante, an nou bat men, an nou fè ti aktivite relijyez, pa vre? Men nou pa ka fè levanjil, nou pa ka. Ap chante, fè ti bat men, men nou pa kapab. Nan egzijans levanjil la, nou p ap kapab. N ap chante ti chan vre, nou chante bon ti chan, se vre. Men les exigences de Dieu, oubyen les exigences de l'évangile, nou p ap kapab. M fè yon sèl dezòd nan yon pewon legliz yon aprèmidi, yon sèvant ki mouri. Sèvant lan mouri nan mizè, nan tray, nan salte. Kote sè a kouche a, gade, chanm nan degaje movèz odè, li pa dezenfekte. Epi lè sè a mouri a, se lè sa a yo chante legliz, moun abiye. Lè sèkèy la pral soti, gon kòbya k ap vire pou pran sèkèy la. M di kòbya l mèt ale, n ap pot sè a nan men. Gon eleman ki di, o, ki nan men, yo pot moun nan men toujou. M di al lakay ou tande monfrè. Paske vye sè sa, m konn tout kalamite l avan l rive la. Ou menm ou mete yon kostim vin fè enteresan 4 è dlapremidi, al lakay ou tande. Al lakay ou. Mwen m jwenn anpil gras nan Bondye nan al vizite vye sè k malad. M jwenn anpil benediksyon nan Bondye. E maladi li pase pre m men li pa ka met do m atè. M gen twòp gras. Ou sonje ane dènyè m te vin isi a, m te fè 4 èdtan lopital di Sinyè wi. Ane dènyè. Lonbraj a mò rive pre m li tounen. Mennen m ale la lopital la 4 èdtan m pa konnen non. M dekonpoze, epi lonbraj lanmò a vin pou frape m. Kòm Jezi pa konn kraze sèkèy, li tounen a sèkèy la. Moun ki di l Jezi konn kraze sèkèy yo, m di nou manti. Jezi pa konn kraze sèkèy. Li tounen a sèkèy la. Paske si Jezi ta kraze sèkèy la, nèg k ap anmède w la, lè l mouri, nan ki sèkèy y ap antere l? Jezi tounen a sèkèy la pou l ka prete moun k ap anmède w la. M egzòte w, m egzòte w aswè a, a la charite kretyèn, a vye sè ki nan klas ou a, li gen 3 dimanch li pa vin legliz. Kote li ye? Levanjil la pa konstitye an bèl abiman, bèl soulye, bèl chapo granbò non. Li konstitye an vizite sa yo k pa kapab. Voye je sou yo, al wè yo. Gon dimanch maten ou ta vin nan kilt, nan adorasyon, ou ta ba yon sèvant dimanch maten sa, al lave rad pou li, al mete l kouche fre. Ou ta pi asiste sèvis la wi. Chanje dra anba do l. Mete l pwòp, mete yon ti dlo pou li. Kèk fwa l konn ap pral pran yon ti dlo anba tab la, li tonbe 3 fwa, li pa kapab. An nou fè levanjil non. Medam ki marye ki pa ka fè pitit yo, chache kèk vye vèv nan legliz la ki pa yon pwoprete, al benyen, al chanje rad yo, al chanje dra yo, al chanje vye sandal benyen yo, foubi dan yo. Epi pou n wè si Bondye p ap foure men nan dan nou, menm si n pa t ap ka fè pitit, Bondye ap fè nou fè pitit. An nou fè levanjil la nou. Gade Jezi rive lè pou l al glorifye dans les rangs de Félix, de César. Afè l pa bon, l voye prete yon bourik. E erezman mèt la te prete bourik la. Erezman Jezi te glorifye sou yon bourik prete. Mesye note sa byen wi tande. Jèn gason k ap vini plen davni, nèg etidye, nèg konesans, nèg bakaloreya, nèg radyo, site non yo paske nou reyisi. Sonje sa byen, mèt levanjil la menm glorifye sou yon bourik prete. Tande byen, mete sa. Men antre sa nan sistèm nou tande mesye. Lè yon vye foli vle antre nan tèt nou, n a sonje lemèt. Men l te glorifye sou yon bourik prete. Jezi ap mache nan mitan louwanj, men sou yon bourik. Béni soit le roi qui vient au nom du Seigneur, Hosanna. Béni soit celui qui vient au nom du Seigneur. Béni soit le Seigneur, béni soit le Dieu très haut. Yon bourik pre. E pandan Jezi prete bourik la, li fè bourik la di byen tou. Li fè bourik la ki gen zago k ap mache sou vlou. On bourik, wi, twouve ap mache sou vlou. Zago twouve l ap pile vlou. Paske mèt la sou do l. Lè mèt la monte sou do w, ou mèt gen zago, w ap mache sou velou. Pandan bourik la, li pote wa a, li pote mèt la, epi zago l ki te dwe pile labou, epi zago l ap pile vlou. E l ap mache nan mitan louwanj. E m santi antanke jounalis, m al di bourik la, lè l wè zago l ap pile vlou, pinga l konprann se pou li yo met vlou a non, se pou wa a yo met vlou a. Men paske l pote wa a, lefètke l pote wa a, zago l oblije pile. E m santi m gon saj konsèy pou m ba bourik la, pou m di l toujou kite do l dosil pou wa a pa desann, pou zago l toujou mache sou. Le jou ke l pran pozisyon àn sovaj li, ap voye pye, e sa m te remake, lè y al detache l la, yo kite chouk bwa la. Genlè gen moun la ki gentan konprann. Si m ta poze kesyon sa, poukisa yo pa rache chouk la tou? Mèsi. Mèsi bokou, tande. Poukisa yo pa derasine chouk la? Se pou lè bourik la rebèl, lè l malelve, pou yo tounen al jouke l. E jodi a gen anpil bourik y ap al jouke yo. Paske lè zago yo t ap pile vlou a, yo te konn se pou yo vlou a te ye, yo te fè twòp enteresan. Enben, wa a desann, tande. Enben, frè m, men a pral avè w nan chouk la, wi. Ekip ki t al detache w, ki te vin fè w pote wa, men y ap tounen avè w pou al jouke w. Ou malelve, ou rebèl. A pa sa k rive Sayil? Yo fè Sayil wa. Nèg nan raje, nèg k ap chache bourik pèdi. Epi, li vin twòp. Sayil vin twòp, wi. Nan 1 Samyèl 15, vèsè 10, 11, Letènèl di Samyèl, Je me repens d'avoir établi Saül comme roi d'Israël. M regrèt m te fè nèg sa wa. Men l twòp. Bondye toujou ap di l regrèt, wi. Nou menm li fè nou chita nan sosyete, li fè nou fwote a moun ke nou pa ta dwe, epi nou vin twòp. Li vin twòp. Nou vin twòp. Nou vin twòp pou levanjil la, nou vin twòp pou Bondye, nou vin twòp pou sosyete a. Letènèl di Samyèl, al lakay Sayil pou wè zak li. Sayil te gen pou livre batay avè lè Amalesit. Letènèl di l, premyèman, pinga l angaje batay avèk lè Amalesit san la benediksyon di pwofèt. 1. Dezyèmman, Letènèl di l, l ap livre batay la, pinga l pran yon epeng cheve che lè Amalesit. Men konsiy ke Kreyatè a te ba li. E m vle w konprann sa aswè a. A kèlke nivo Bondye pran w, ou pa ka di m li pa ba w konsiy. Tout moun ke Bondye redrese, tout moun Bondye leve tèt yo, tout moun Bondye abiye yo, li gon konsiy. Li gon bagay li di w, pinga w janm fè sa. Li gon bagay li di w, fè trè atansyon. Ou sonje nan 1 Wa chapit 2, lè David rive au soir de sa vie, lè l pral remèt rèn pouvwa a Salomon, li ba l yon konsiy. Li di Salomon, prenez garde aux femmes sidoniennes. Pa al lakay yo, pa kite yo vin lakay ou. Si ou lese yo vin lakay ou, sètènman, yo ka sedui ou. E yo ka trennen ou nan idolatri. Se sa David di a Salomon au soir de sa vie, pandan l ap remèt Salomon envestiti, l ap remèt Salomon chaj. Li di Salomon, Dieu m'a dit, si tes fils prennent garde à leur voie, vous ne manquerez jamais de successeurs sur le trône d'Israël. Bondye poko janm sove yon moun pou pa gon bagay li di l. Pour entrer dans le salut, dans le concert du salut, Bondye gon bagay li di w. Pou l retire w anba peristil, li gon bagay li di w. Pou l retire w nan nidite, li gon bagay li di w. Pou l retire w nan mizè nwa. E chak sèvitè de Dye, m ap ba w pèmisyon vin pran mikwo a nan men m. Si w se sèvitè Bondye vre, w ap gon bagay Bondye di w. W ap gon konsiy. W ap gon temwanyaj. W ap gon revelasyon. Se pou w pa devye. Lè Samyèl rive lakay Sayil, depi nan wout, Samyèl tande bèt ap begle. Samyèl di Sayil, sa w fè la a? Apa m tande bèt ap begle lakay ou? Te kwè Letènèl di pou devwe pa entèdi tous les objets des Amalécites. Sayil di, m pote bèt sa yo, m mare yo pa makòn pou m ka ofri sakrifis a Letènèl. Pwofèt la di li, obéissance vaut mieux que sacrifice, et la désobéissance aussi coupable que la divination. Dieu t'a rejeté. Men Bondye pa bezwen w ankò. Tande! Li te pran w atè, li te pran w nan santi raje, li te pran w nan mache dè bourik pèdi. Ou twòp. Li pa bezwen w ankò. Ou wè bèl bagay lè nèg ap preche levanjil sou onksyon. Lè Bondye avè w, yon sèl grenn mo di l ka beni asanble a. Men depi w soti nan onksyon, soti nan konsekrasyon, ou wè gon bann predikatè, se fòse pou l fòse pou jwenn yon grenn amèn nan asanble a. Kòmsi l vle rache l nan gòj ou menm. Li pa gen onksyon, li pa gen gras. Men lè l t ak Bondye a, li t ap jwenn yon grenn amèn san l pa t mande. Men lè l vin ap fè enteresan, vin kite liy nan, vin sispann mache sou riban an. Li vin ap goumen, li vin ap travay avèk fòs ak kouraj. Li vin ap rache yon amèn nan asanble a. Kèk fwa, li fin di pawòl la, pawòl la pa gen okenn sans, pawòl la fad. Epi li di, kiyès ki di amèn? M bezwen de amèn la wi. Se yon gwoup predikatè ki merite pou al resikle. Hein, tounen kot Bondye ankò. Paske wa a desann bourik la, zago ki te konn ap mache sou vlou a, kounye a l ap mache nan labou. Hein, l ap pile wòch. Gen nèg ki merite yo resikle. Se pa move pou yo move, fache, anvi goumen, touse ponyèt non. Tounen kot Bondye ankò. Bondye lage nou. Tounen kot Bondye ankò. Se yon Bondye li ye, li se Dye. Gen yon bagay Bondye di mwen, m sezi. E se sèl Bondye ki ka di pawòl sa. Ou konnen konsepsyon kretyèn nan, kisa li ye? Konsepsyon kretyèn nan, se yon fontèn k ap bay dlo. Epi lakretyènte a menm, se chak kretyen ki vin avanse bokit yo anba fontèn nan pou yo pran yon ti dlo. Men konsepsyon an mande, pinga w rale bokit la san n pa plen. Avan w rale bokit pa w la, frè m, tann li fin. Paske wout ou pral fè, ou bezwen bokit. Men gen nan nou, m pa konn sa k pase nou, nan pa ka tann, nan prese, nan lafourad, nou rale bokit la demi. Gen k rale bokit la en ka. Gen k rale bokit la demi, gen k rale bokit la twa ka, gen k rale bokit la sèt uityèm. Epi w ap gade Bondye nan charite siprèm ni, li ap pran pasyans avè w. Ou pran anpil echèk lefètke w te rale bokit la demi. Syèl la di, l ap ba w chans ankò. Ou mèt rekondui bokit la. Sèl Bondye k ka di sa. Bon manman w t ap di bon mwen m fini. Sa m di a m fini. Men le Dieu charitable. Frè m, m pa konn ki echèk ou pran nan lavi a. M pa konn ki nati echèk pa w la. Men syèl la voye di l ap pasyante pou ou. Ou mèt rekondui bokit la anba tiyo a. Alò, piske w te pran desepsyon, piske w te pran wont, kounye a w atann li fin plen. Piske w ap swiv Bondye ak dlo nan je, ou pran kont desepsyon, ou pran kont so w, men pou dezyèm fwa a, w a resi tann li plen. E se sèl Bondye ki ka fè sa pou ou. Ou mèt rekondui bokit la wi. Ou menm ki te konprann lè yon moun di l renmen w se vre. Ou pa t ka disène lè yon moun di l renmen w, ou pa ka wè si gen de moun ki di l renmen w se swaf li swaf ou men l pa renmen w. Ou wè se sou gaspiyay li ye, sou banbòch, sou jwisans. Enben aprè desepsyon an, w ap konprann lè moun nan di w je t'aime, tou de je t'aime yo pa menm, gon je t'aime ki j'ai soif de toi. E gon moun depi l fin bwè kola, ou pa ka di l ala boutèy la, non. Li pa, menm nan pòch li p ap foure l. Se yon kola l vin bwè. Li debouche l premyèman, li jete bouchon an. Dezyèmman, l ap bwè l ti kras, ti kras, ti kras, lè l fini nan boutèy la, ou pa al met boutèy la nan kès. Kote l pral a boutèy? Se pa yon kola l vin bwè? Ah, ben. M swete nou gran timoun, nou ka konprann sa m di. Men nou di Bondye mèsi anpil. Ou konn poukisa m ap di Bondye mèsi? Poutèt li ban m pèmisyon pou m rekondwi bokit la ankò. An depi de tout desepsyon ke m pran, an depi de tout wont ke lavi a fè m, Kreyatè a di m l ap pasyante, paske il est un sauveur charitable. M pa konn desepsyon w. Mwen m kab dòmi ka zanmi. Ou pèdi twa patènèl ou. Poutèt ou te sòt avan lè, sa w te konprann de lavi a, se pa sa lesyèl mande w. Men ou mèt rekondwi bokit la ankò. Men sèt fwa si, w a tann li fin plen. M santi Bondye, m santi Bondye charitab la, l ap tann pou rekondwi. Ou menm pitit sou bra w, nèg la pa marye avè w, nèg la leve l al marye yon lòt moun. Si w te kenbe tèt ou, petèt li ta ka marye avè w, men ou te ouvri ba li twò vit. E li vire do l. Depi l kouche w de twa fwa, ou vin fat devan l. Epi l leve konsa, epi l lage w. Men Bondye! Hein, le Dieu charitable, le Dieu merveilleux, le Dieu lent à la colère, le Dieu qui ne conteste pas sans cesse. Li di w mèt rekondwi bokit la, li gon reparasyon men pou lavi w. Veso kraze yo, veso ki gen twou yo, veso ki kraze yo, Mèt la vle rekondwi ankò, Mèt la gon plan. M santi gon moun la, Bondye gon plan de reparasyon pou li, malgre l kache l ap kriye, Bondye gon plan de reparasyon pou li. M santi moun sa li la. Men Bondye gen pou li yon plan de reparasyon. E Mèt la mande l, an depi de tout desepsyon, tout wont, tout mepri, tout imilyasyon l pran, Mèt la di l ap tann li, li mèt rekondwi bokit la anba fontèn nan. L ap fè, l ap plenn ankò, l ap replenn. Ou kriye twòp. Lesyen ap rele w aswè a. Gen de bagay m ap di legliz la avan m fèmen. Li ta mande. Avan w ale, ou menm ke Lesenyè ap pale avè w, li konn desepsyon, li konn wont ou, li konn mepri w, li konn sa yo fè w. E m pral di w yon lòt bagay, Bondye konn konbyen gout dlo k sot nan je w. Amen. Ou menm ou kriye, ou kriye fou. Men gen yon rezèvwa o pye di Senyè e ki rekeyi les gouttes de vos yeux. Menm jan kantik la di, tous mes pleurs, goutte après goutte. Les recueillit dans ton sein. Le ciel di m pou m di w aswè a, li rekeyi tout gout dlo k sot nan je w. Bondye, l ap swiv ou pazapa. Di byeneme kote w la, Bondye konnen w la. Ou pa yon moun inapèsi. Ou pa yon moun efase, ou pa yon moun pal. Bondye konnen w la. E m santi gon moun la, Bondye ap pale avè l. M santi gon moun la, Bondye rekeyi tout gout dlo k sot nan je l yo. Dlo k sot nan je w yo, yo pa tonbe atè. Ou kriye maten, ou kriye nan nwit. Ou konn ap kriye, moun ap vin rankontre w, epi w siye zye w. Men malgre w siye zye w la, sa pa anpeche anba zye w gen de kanal k ap vèse dlo. M gen de bagay m santi sou kè m pou m di legliz la avan m fèmen mesaj la. M di nan kafeterya ka Bondye, li gen yon kabare l ap prepare. E yon kabare antoure de tas nan kafeterya ka Bondye. E pandan kabare ap desann, e pandan l ap desann nan, l ap kontoune, l ap vire. Poukisa kabare ap vire a? Poukisa li pa desann dwat? Poukisa l ap vire a? L ap vire premyèman, chak tas yo pa gen menm likid. E l ap vire pou ke chak moun kapab jwenn tas pa l la. Yon tas ki konvenab selon pataj, selon distribisyon ke le syèl antann fè, paske se Dye ki distribye a chacun comme il veut. E m ta renmen w konprann sa e fè trè atansyon a sa. Nou tout pa gen menm tas. E menm lè n pa gen menm tas, men n pa gen menm likid. W a sezi wè vwazen w nan l ap bwè lèt. E ou menm w ap bwè te. N'oublie pas que c'est Dieu qui distribue à chacun comme il veut. W a sezi wè vwazen ap ba w chokola la, odè chokola repann. E poutan ou menm, taswa se lwil maskriti. Bon kouraj frè m. Pa jete taswa non. Li dezagreyab non. On lwil derisen frè m. Li gon odè l degaje. M santi pandan m ap pale la aswè a, gen moun tasi a nan men l, men nan de lide, li pa vle bwè l, l anvi jete l. Pa jete l. Si w ta jete taswa, se la echèk ou ap kòmanse. Se pa moun ki fè w sa. E m ap egzòte kretyen legliz yo aswè a lè yo pral dòmi, nan priyè di swa n ap fè. Lire Job 19 tande. E nan priyè Job 19. Job te gon tas nan menn tou wi. Pandan tas la nan menn nan, epi Job di, c'est Dieu qui me poursuit et qui m'enveloppe de son filet. M ta renmen w konprann aswè a sa k ap pase w la, se pa pèsonn ki fè w sa. Bondye konplis. Job di, c'est Dieu qui m'a frappé, c'est la main de Dieu qui m'a frappé. Il a arraché mon espérance comme un arbre. M ta renmen di w aswè a, nan sa w ye a, se pa moun ki mete w ladan l. Bondye konplis. Il y a la complicité de Dieu. Job di, c'est Dieu qui me poursuit et qui m'enveloppe de son filet. M santi w anvi jete tas la. Syèl la di non, pa jete l. C'est Dieu qui distribue à chacun comme il veut. Men m santi w ap poze m kesyon, sèvitè, pouki se mwen? Poukisa se sa ki nan tas pa m nan? Poukisa w pa t met lèt? Poukisa w pa t met yon chokola? Poukisa w pa t met yon te kanèl? Poukisa nan tas pa m nan se yon ji fèy, yon lòk? Poukisa ji fèy sa a tout grenn je lwil y ap gade m nan tas pa m nan? Pouki se mwen? Fèy lyann mòl pile, fèy tòchon pile, lòk tòchon, fèy ti grenouy, fèy twazòm fò. E se kòmsi m santi an imaj, m wè kabarè a k ap vire nan sal la. K ap file devan chak moun. Devan chak moun li rive epi l kanpe e y ap tann ou sèlman dezame kabarè a pa tas pa w la. Pran tas ou a vit. Se pa sa w ta vle men se li. Se pa sa w te swete men se li. Pran tas ou a vit paske tas la gen pou l mache de prezans an prezans. Se vre li dezagreyab, se pa sa w te vle, men se li k vini. E w ap poze kesyon di pouki se ou? Wi se ou. Sa w ap fè ak sa? C'est Dieu qui me poursuit et qui m'enveloppe de son filet. M egzòte w aswè a pou kenbe tas ou a nan men w fèm. Jezi se nan prezans ou nan mwen. Ou se jwa. Ou ban m. M santi kè m ap rele yon moun la aswè a. Yon moun espesyal ki pa t konnen si gen echèk nan lavi lè w rale bokit la demi. Gen moun ki pa t konnen si gen echèk lè w rale bokit la demi. Men le syèl gen yon dènye chans pou aswè a, pou rekondwi bokit la ankò nan fontèn nan, paske syèl la di l ap fin plenn. Paske gen 3 rezon ki te fè w rale l demi. Yon enpridans, yon lejète, yon anfantiyaj. Ou pa t konnen si te gen tout revè sa yo, ou te rale l. E Bondye, nan mizèrikòd li, li mande ou mèt vin rekondwi bokit la ankò. Paske il est un père. Se yon papa li ye. Li revèti d'un tendresse paternelle. Gen moun ki pa t ap pran chans sa avè w. Men Dye mande w pou rekondwi bokit la. Ou menm ki fè echèk, ou menm ki dans la honte, ou menm ki gon dlo k ap koule nan je w, ou menm ki pa ka gade moun nan je, ou menm menm nan katye a ou pa ka pase. E lè w te rale bokit la, ou te konprann demi bokit dlo ta ka gade w, men nan dimansyon lavi, se bokit la te plen. Le syèl ap rele w aswè a. Que c'est par le biais de la conversion, que c'est par le biais de la réconciliation avec Dieu, c'est par le biais de retracer la route. Parce que le texte nous dit, lui qui trace la route au monde comme au vent, conduira sans nul doute les pas de ses enfants. Vin pran revèy kòm revèy tradisyonèl, vin regle afè w. Ou konn konbyen fwa pye w frape nan wout la, ou konn konbyen wont ou pran, ou konnen ou desi. Se pa sa w te swete, ou desi. E w ap viv, w ap mache sou yon ruban de la déception. Ou konn sa klè. Dye nan mizèrikòd li, li gon chans pou ou. M pa konn sa w ap fè aswè a. M pa konn ki desizyon w aswè a. Li mèt se ou menm sèlman. Ou konn desepsyon w, ou konn wont ou, ou konn mepri w, ou konn imilyasyon w. E sa Leseyè voye di w aswè a, li konn konbyen gout dlo ki soti nan zye w. Ou konn leve au cours de la nuit, tout moun nèt ap dòmi, je w sèlman klè. Jan nwit la te penib pou ou, fò w ta di se de nwit ki kole ansanm. Tèlman nwit la te long, li pa vle jou. Le syèl vle fè yon bagay pou ou. Le syèl vle rekòmanse avè w ankò. Men se Bondye l ye. Gen de kote yon moun tonbe, se pa li k lage tèt li paske l malveyan, men yo sedwi l, yon zanmi k pran tèt li. Ou konn gen zanmi ki maton anpil, gen zanmi ki pi konnen pase w. E l maton li menm. Men li entwodwi w, li sedwi w. Ou frape pa sediksyon. Men Bondye konn tou sa. Li vle rekòmanse avè w ankò. Bondye vle essuyer le tableau. Men pou rekòmanse avè w, sa w ap fè? Sa w ap fè? M vle remèt mikwo a, m ap tann ou. M vle remèt mikwo a, men m vle tann ou menm k ap vini pou kont ou menm. K ap vini. K ap vin remèt, k ap vin depoze nan pye Bondye. K ap vin jwenn Bondye. K ap vin jwenn Bondye. Paske wout la twò long pou ou. Menm jan wout la te twò long pou Aga. Lè Sara met Aga deyò, wout la long pou li. E pou Bondye sove lavi l avèk ti gason an, Dye oblije pete yon oasis. E le syèl vle di w aswè a, nan dezè w ap mache a, syèl la gen kapasite pou pete yon oasis. Yon îlot de verdure pou rafrechi. Pou sispann frape par les rayons du soleil. Bondye ap rele w aswè a. Ou menm, sa w te konprann nan, se pa sa. Ou menm, dlo nan zye w sèvi w kòm brevaj, yon likid sale k ap koule sou figi w e ki rive nan bouch ou dwat. O non de Jezi.